Yo, Fegens, sa k ap fèt la Fegens man? Anfòm? Yo, ou fè m yon bagay yè swa papa, m pa renmen l non baz. M pa renmen l ditou ditou non fanmi. Tande byen wi peyi an! Yeah, nou poze wi man. Nou poze tèt frèt wi. Mwen menm bro, sa k pase menm? Kisa m fè w la menm frè m? Sa m fè w la menm? Ah monchè man, ou blo m baz, ou blo m man. Depi mwa pase, ou konnen m ap koze ak Sabine man. Ou konnen jan Sabine t ap mawon m. M te mete w alèz ou pa ka di w pa t konn tout bagay. Ebyen yèswa, fanm nan chwazi tcheke m man. Aprè tout tan m fè m ap koze man, aprè tout taktik m itilize m pa t janm ka bon. M pa t gen sòs pwa, m tcheke w pou w ka ban m yon ti sòs pwa. So, ou pa gen sòs pwa man. W ap di m ou pa genyen man. Bay pou w ap pran boutèy sòs pwa w pran dlo kafe w met ladann nan, sa pa fèt bro. Ou pa ka blòdè man, e blòdè m ye tou, pou w ap fè m koulè tenten sa man. A monchè, ou fake anpil wi baz. Fòk trè be careful. Oh, monchè John Ley nan gèt manman w. Ki bagay sa? Ou pral koupe fanm, menm yon sòs pwa 100 goud ou pa ka achte? E mwen k pou te bwè sòs pwa tou. Nou menm nou fout gen sa kòm defo. Nou fout gen fanm nan tout peyi a. Men nou pa janm gon bon pwodui lakay nou. Lanmèd. Espre m fout fèmen m te voye kafe a ba ou a. Bagay sa poko fini vre. Letènèl vre.